bat ou. Fèmen bouch ou. Ou se jwenn nèg cheve kòde. Mesye! Adje! Bon, e konpè a la? Kisa fè ak e konpè a la? Mwen m pa t ka pa kouri menm non. Pou nou de nan wout. Pou nou toule de mouri la. Monchè pito se yonn nan nou k ale, yonn nan nou a bay nouvèl. Paske men konvèsasyon m ap fè m mal pou li wi. M ap wè retounen nan bèy bòkò ankò. Paske si yo ta fè konpè yon bagay la, m p ap aksepte pou konpè a mouri li sèl. Aprè sa y ap mouri grenn pa grenn. Y ap mouri grenn pa grenn. Bon sa m ap wè fè la, èske m ka soti deyò a kounye a si yo poko ale la? Èske m ka soti deyò a? Bon, m ap wè fè yon jan pou m wè si mwen m ka wè si konpè a atè a toujou. M bezwen wè si nèg yo la mwen cho. Ou sot atè moun nan. Oh, men, gang ba yo, men nan ki eta ye. Men nan ki eta wi. Menm si, men. Ou kwè ale deja. Pase konpè a. Ou kwè konpè a. Tonton Boul. Konpè a pa pale non. Ou kwè ale. Menm si li jou a, m pa ka menm fè bagay pou mwen bwè. Tande ou sot ak yon moun, pou bagay. Men jou, men jou. A mwen. Tonton Boul. A, mesye, Tonton Boul. E konsa moun gen konpè a. Konpè pa fè move san, kanpe, konpè. Kanpe konpè, kanpe la. Men sandal la, men kote. Bon, bòt la. Nèg yo bat ou konpè. Mezanmi. Hey, kounye a ap koupe atò. Moman sa m pap janm bliye l non. M espere nou rive nan pase sa. Shit! Sexy! Naïka! Blessing! Yon fwa la, kote m pase la wi, pou al avè m kote sista lòt bò la. Ebyen, ann tou al yon fwa. N ale non. Ki bò n ap prale nou fre konsa kouzin? Ah, kouzin, lakay sista nou prale la. Kouzin, m pa konn si sa enposib. Èske ou ka akonpanye m al ansanm avè m kote kouzin nan? Non, pa gen pwoblèm non. Ann ale non sis. Ou te gen nèg? Ou ki kè ou di nèg la ou pa? Ou te gen nèg? Ou sa pa bon pou sa. M panse si nèg la te bon, se nan mwen li ta vote. Sòf ke se yon bagay li vin nan mwen li pa bon. Enhen ou te byen sa, ou pa t ka jwenn yon nèg, mwen m te vin chache yon nèg pou ou, m te vin mete l akanm pou yo pran nèg la. Ebyen cheri ou pedi nèg la, nèg la ale l ale nèt, gade l ap kriye wee. M ap kriye? Bon ou pa t ka jwenn yon nèg, m jwenn yon nèg pou ou, pi w janm mete pye w ankò, e jou m pa twouve w ankò, sa w jwenn nan w jwenn li pou jan w. Ton nèg la la se talè m ap vini cheri, ou poko anyen la. M poko anyen la, e m ap tann ou jou w vini la m ap konnen kisa m ap fè w. Ou fenk karese kò w, m pran nèg la m pran l nèt. Ou pran nèg la, e chache nèg ou. M pran l, m pran l nèt. Ou pa wont pou kouzen m pou pran nèg kòm nèg m pou pran nèg sa pou ou ankò. Cheri se paske ou pa ka jere l ki fè m pran nèg la nan men w. Se yon bagay li pa jwenn nan men w ki fè m pran l nan men w. An e vre? Ou jwenn tout bagay yo se pou bouzen w pi fò ansanm. Manman penbèch se afè li di konsa li pa bezwen, li di konsa ou pa bay afeksyon se mwen ki ka bay yo se mwen lè li jwenn. Tout sa ou di ansanm ak nèg la, nèg la vin di m tout sa ou fè ansanm ak li paske ou bouzen. Bon cheri ou k ap fòse. Ebyen cheri kay la se kay a tonton m ye, m ap prale m gen pou m tounen ankò e sa w pa vle wè a cheri li la pou wè m p ap kanpe pale anpil ak ou. Onè! Yes sir. Se mwen sista m pa janm wè w. Antre moun nan. Dakò. Bonswa sista. Bonswa. Sis, bonswa. Bonswa. Pran chèz. Sis, ann pale non, ann ba ou menm. M la. Sa k pase? Ou la pa fè m pwoblèm. Sa k pase? Pa fè m fè jalou. Jalou pou kisa? Bon, la gen lòt fanm sou mwen anndan chanm la pou w lòt fanm ey. Se vre? Wi. Èske ou gen prèv sa? Wi, m gen prèv la. Cheri. Sis, sa m t ap di w non. E kòman w chita konsa sista? Mwen m ap panse, sa fè m mal anpil. Kisa w genyen menm? Frè w la k ap ban m pwoblèm, li gen fanm. Èske w pa ka esplike m kisa frè m nan fè w? M prezante l kòm yon kouzin an m, se li menm li vle pou l ansanm ak li ankò. Oh, epoutan, m te byen apresye kouzin ou anpil wi. Ebyen sa k fèt la nou konnen, aranjman. Non, se pa sa non sis, se fason m wè li te ye ansanm avè w la, m pa t panse li te ka fè yon bagay konsa. Ah, e vre, ou pa t panse li te ka fè yon bagay konsa, kòm se mache w ap mache. M konnen w ap chèche gason, p ap rive anwo nou wi. Jan m te wè nou parèt la. Ki jan w te wè nou parèt? Mwen, sa m te ka di w, m pa ka foure bouch mwen nan koze a madanm ak mari, sa m te ka di nou, chache pou nou te ka ini nou ansanm, paske bagay sa pa regade m. Sa t ap di a tou, nou menm plan, e sa pou di wi. E pa sa pou di sis, e pa sa pou di. M ka plis enterese a lòt la. Epoutan m pa ka rete non, soti m ap soti la. Men pa pwoblèm non sis, yon dezyèm fwa n ap pase wè w ankò. Dakò. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Yon move plan. Zorat. E a pa kraze sa? Pa kraze? La pa kraze. Kòman e pa kraze? Sa w genyen m wap bwè wi. Depi lòtrejou, ban m pran ti kal non. Depi lòtrejou m ap chèche w m pa janm wè w. M rele w m pa jwenn ou, sa tèlman ban m pwoblèm. M tout nan tou raje m ap chèche w m pa janm wè w non. Cheri m ap fè w konn sa jodi a. Relasyon nou tout nan kraze. Li p ap ka kanpe pa kraze paske w konnen m renmen w anpil. Ou gaspiye relasyon mwen menm ak mennaj ou jodi a. Ou konnen m renmen w anpil, sa p ap janm ka kraze paske sof ke si w wè sa ka kraze, ou menm tou ou pa t renmen m. E m renmen w anpil, m p ap dakò pou sa kraze. E mennaj ou an cheri? W ap kite l pou ansanm avè m paske ou konnen m renmen w anpil. Ou trè trè bon cheri. Sa te ka mache men l ap gen pwoblèm paske yo lakay kouzin mwen. Se yon sèl kote nou ye, li p ap bon cheri. Antouka n ap kontinye nèt epi pou nou fè jalouzi tiye fanm nan apre sa mwa pou n a kontinye. Bon, yon anpe bèchon ap vini m ale tande. E vre? Sexy! Wi se li menm wi. Poukisa w ap frape m konsa cheri? Jan w wè l la. Cheri. Hey, pa bò isi. Poukisa cheri? Se sa k pase yo? M konsyan, men cheri, padone m. M te di w sa deja. Ou te sou? Ou sou men w te fin bwè kleren. Petèt ou ka wè m sou paske m ap bwè. Men cheri, silvouplè, m mande w padone m. Ou gen rezon pou sa k pase a. Ou gen rezon. Si w pa bwè paske w sanwont, ou gen rezon ap bwè. Ou jis Bon se mwen ki te ou m tap mache nan lari a m tap voye wòch yo paske m wè sa lèd anpil. M konsyan cheri e m pran konsyans de sa. Men m sèlman vle w ban m yon ti chans nan vi w pou m ka eksplike w sa k pase. M otan pou eksplike m pou m gen kè m kanpe devan w m tande sa w ap di m nan. M byen kwè si w anvi pale ansanm avè m, w ap vin kote m lakay m. Ou konnen deja cheri m pa ka ale lakay ou papa w ap blo m. Ou pa ka ou gen kè papa m ap blo w ou pa ka ale lakay m men ou ka kraze kè m. Sa m pa enterese pale ansanm avè w si w bezwen m wa vin kote m lakay la. Cheri ou pa di m anyen non. Vin kote m lakay la si w enterese. Shit. M ka 2 pou 5, 4 pou 10. Yon moun damou. Grangou ap tiye moun nan peyi Ayiti sa. Nan e pen chèf. Menm boulanje ou pa jwenn pen ladan. Bon ale, sa k pase menm? Kòman ye kolòn? Kòman sa ye papa? Ah, poze, poze. Poze men. Sa w ap jere la menm? Mwen jwenn ti pen m ap kraze la menm depi maten m gon grangou menm. Depi che mesye. Grangou a rèd deyò a vre men. Ou pa konn sa w manje k pase grangou non nèg. Te pa gon grangou deyò a menn. Bon, e konn ou soti la m wè ou soti bo a m bay a fasil ou konn sot anlè a la. Non, gade nèg ti zo nou pa gen kontwòl a miche menn. Nou pa gen kontwòl a miche vre non. N ap chèche miche epi m jwenn Anyo menn. Se de nèg nou pa gen kontwòl a nan baz la, nou pa wè ti zo nou pa wè pastè Aze. M blije ap desann ansanm ak misye menm. E di m non, kòman, ou pa pran kontwòl a misye, ou pa gen kontwòl a misye? Pa gen kontwòl a, bon mesye, m pa konn nan ki eta nou ye, bon, bon, se zaboka la, nou eseye degaje nou, paske grangou a e pou tout nèg ki boule, monchè. Grangou a rèd vre. Degaje nou, sa pa rès antre nou, paske nou chèch peyi nan bouch. Yo, di m sa k jere nou, papa, kòman sa ye? Monchè, nou la, bon, m pa janm gen, m pa konn, depi apre ti nou fin bat granmoun nan ba Tizo, genlè misye, granmoun nan te lage da Tizo, Tizo nan mawon. Ta sanble granmoun nan k ap manyen misye wi. Misye ka nan mawon vre, m pa koute misye nan baz menm. Ba pa kraze m ba misye. Ah yo, e men, nimewo misye m gen, m ap rele misye ladan, m pa jwenn misye menm, m pa konn sa k ap pase menm. Mwen m pa ba w manti, m pa rele misye paske nimewo a misye m pa kenbe tout tèt m te E fò nou gen kontak a misye, ak etan y ap kidnape moun mesye, nou pa konn se pa kidnape kidnape nèg la. Tizo. Peyi a vin di. Tizo ka plis kidnape ou tan kidnape Tizo. Rete, wè konsa kidnape a, li rete sa nan li. Rete sa nan li, tande. Ou pa konn sa Tizo. On mafya nou an afè avè men. Ou pa konn sa Yo ka kidnape nèg la, fò nou gen kontwòl. Men yo ka pa kidnape misye, men atansyon, granmoun nan te rale yon mouchwa sou nou menn. Pou di se, pou di pa travay granmoun nan ap travay pou misye menn. La li m pa ka fin di w, men mesye, pa konn m ap oblije lage paske m te chita la a se moman, paske m gen kèk tan m pa vin, fò nou fè kalkil pou nou jwenn kote Tizo ye, nou ka krache pou nou. Non men, n ap chache misye monchè, sa pa ka rete konsa men. Fò nou fè Yo, mwen li menm lage. Nou lage nou fwa, pa gen danje men. Ok. Ya. Sa w vin chèche la tounen? Eskize madanm. Eskize m, eskize m. E sa m pa konnen ke w soti pou nan zòn nan pou yo vini. Pou yo vin fè atak san mwen la. Atchè, nèg yo mouri yo pa wè sa non. Yo mouri yo pa wè. On mwen m konnen moun pa konn jwe ak ey pou yo pran konpè a, sa yo blese, sa yo fè konpè a. Atchè! Bon, jenn gason kounye a li m wè yo pa respekte moun. Bon mwen pou ki te, lontan m konnen m te gen 3 kòn nan tèt an mwen. Depi menm kote a, m te pou fè sa m ap fè a wi. M non nèg sa yo gen chans sa yo. Konpè a ta gon pwoblèm ki pase. Monchè nèg yo ap jwenn ak mwen. Kay sa se pou tonton m ye, m pa ka pa vin la e m ap toujou vini la. E sa jan nou kanpe la kay la sa nou gen la n ap fè tanta lolo sa devan pòtal la la. Diskisyon m tande l ap fè ak yon tonton w ap mande m pran mare l nan men l. An nan kann nan gen gwosè koze sa kisa? M pa konnen ki mari l gen la. E ki mari w gen la pou li te gentan pran ou te gentan gen mari la? Wi m gentan gen mari la, nèg la ki te vini la ou te kouri dèyè l la se nèg an menm. An se li ki mari w pou lòt la te pran. Lòt la gen lè sou la sou sa li ta fè pran nan mòn nan. Se kouman li la on zwav ye pa ou wè l. Oh rale pou li. M ap swiv nou depi an te jou m ap bougonnen fè manje se manje on jan pou li. Kòmsi genlè ou konnen kay sa se pou ou ye. Se pou ye li Chivi wè kounya m konnen sa wè fè chak li vini la kal map pare pou li. Enben lè w bay kè la w ban mwen anvan an ban va banm kay la kòm m konnen son granmoun ou ye se ou ki fè wen wa bay kay la pou pitan an pigaw nan sakèy pigaw nan sakèy tande pitan mwen pigaw nan sakèy pigaw nan sakèy ou menm sa. Kòm ou sou tirèz ou ye. Se paske li avèg sou nèg la e sak fè li di e sa fè li di li di konsa li pap pran li an. E poutan lap kite li pran kòm se te fè la ni li ni pa pran anndan kay la. Li renmen li pase li pi renmen li pase li pran li pran li pran li pran. Mwen se yon mari sa m pap kite nèg la pou li e m pap kite nèg la pou li. Li menm pou li kite kay la m pap kite kay la pou li. M wè l tounen la ankò. Yon fwa konpè a te vini, m gen yon fason materyo nan men konpè a, li pa tap pa vin ak yo pote ban mwen la. Fò m fon jan pou m rive wè konpè. Men mwen, sa ki kraze mwen, se e jwenn ak e bandi sa yo wè. Mouchwa an k pèdi a e pa bon mwen non. Se e jwenn ak yo nan wout la pou wè. Pou yo kwaze kounye a mwen sèl lan, m ta ke konpè a yo te pran. Mwen m pap vle pou yo pran tou. Fò m fon jan pou m wè konpè a. Paske, konpè a pa tap pa vin wè mwen menm. Men, m ta te janm wè timoun yo gon jan mare figi a yo nan kay la. Ap bougonnen mande m pou ki lòt la di w se mare yi pran. M bon, se pou m tou sot ak lòt la wi. Kettia! Men mwen tonton. Ou m pap kite w la ou sèl paske lòt ou wè la ti kouman w di sa i ka vini fè malfezan lakay la wi son lòt ou wè la se kwè ye la kouman w pa konn sak gen atètèy. Ann ale tonton i di lap pete fyèl anm lakay la Non m pap kite w la m pap kite w lakay la kounya kote m prale nan mòn nan nan rajè ou la den m ap ri moso djougan pou mwen pitan wi ann al la nou pitan wi paske m pap kite w la menm paske ti fi a fè malfezan jan mwen ye a e m santi w pa menm ka gen kenbe sou kou sa ki gen. Mache mache w tande. La menm yon danje li reprezante pou mwen la. Sexy. Wi. Bon pou mwen mesye. Sa m dwe fè Sexy? Jiska mentnan ou pa ka ban m yon chans toujou? Non. M pa gen anvi pale avè w. Sexy ou pa wè kòman m te pa fini, depi lè w te jou sèl kleren m ap bwè. Dakò e, m konnen lakrèk fini. Wi paske fò w di m pa si se lakrèk m jwe paske ou pa bezwen m ankò, ou pa renmen m ankò, men M panse si nou te destine, w ap gon rezon pou pèmèt fò w wè se avè m ou sanble. E pa renmen m pa renmen w. Si sa w fè m nan mwen rayi, m toujou renmen w. M konsyan cheri, men ou pa janm ban m chans pou m eksplike w sa k pase a. Bon sa w ap di m nan, m pa anvi tande sa w ap di m nan menm. Cheri, poukisa m vini la menm? Menm chèz ou pa ofri m. A ou t ap chita? M jis bliye menm. Vye chèz. Tou di m kibò papa w ale non pou m wè si m ka fè yon 5 minit la. E mwen m pa konnen kote granmoun sa ale non. Ou wè se pa san rezon. M te fè kwè m pa t ap tounen la. Se tèlman m renmen w m pa vle pèdi w sexy. E sa k fè m vini la. Plante manyòk, pa donnen, plante mayi, mayi pa donnen, plante bitay, bitay pa donnen. Bon, se pa, make ti bitay, ki vini, m pa. Rete jan w ye la, ou tou mouri la jodi. Bon, ou, èske se tande ou pa tande menm? Rete jan w ye la. Rete jan w ye la, m pa pale ak ou. Èske ou menm se tande ou pa tande? Jan w ye la, w ap souke. Ou pa pou souke ni moun ni pè w la. Èske se tande ou pa janm tande? Di m pou m konnen. Jodi a m ap pral moutre w. Kòm ou pa janm pran presyon, jodi a li m ap pral moutre w. Ou wè wou sa la, m ap fann li nan tèt ou jodi.